Alo. Wi, alo. Mwen anfòm. Rezilta yo tonbe, wi. Men kijan w ta vle pou m pase? Kijan w ta vle pou m pase? M te di w peye yon kou de ratrapaj pou mwen, ou pa peye l. Non, ou pa ka di m sa, ou pa ka di m pou, oh. Menm si w te peye lekòl lan. Ban m di w byen, ban m di w byen. Matematik sou 300, m fè 50 pou li. Filozofi sou 200, m fè 5 pou li. Imajine w si ke m te nan kou de ratrapaj la, sa vle di m t ap fè anpil pwen. M t ap fè anpil pwen. Se serye. Men ou pa ka di m sa, ou pa ka di ou te peye lekòl lan. Ou te peye yon ane lekòl. Men ane lekòl sa, fòk ou konnen kowona te bloke l avèk opozisyon. Opozisyon te bloke ane lekòl la avèk kowona. Men kounya, si ke ou te peye kou de ratrapaj lan pou mwen, pi gwo nòt m fè e 50 wi. E 50 m fè kòm pi gwo nòt. 50. Ay sa, tout lòt nòt m fè yo, se 5, 10 e 25 wi. Non, ou pa bezwen panse pou mwen ankò. Ou pa bezwen panse pou mwen. M konn sa m pral fè. M gen fòmil peyi an nan men m. Wi, wi, m gen fòmil peyi an nan men m. M pral tcheke yon lide, l a ban m kenbe yon zam. Depi l ban m kenbe zam, lòt semèn nan la ou pral tande m milyonè. E si w te vle, lòt semèn nan se dèyè m ou pral mache wi. Ou pa konn peyi sa, ou pa konn peyi sa. Peyi sa pou fè kòb nan li, pou fè kòb, non pou fè kòb nan peyi sa, fòk ou gen yon lidè ki ba w kenbe yon zam. Ou pa wè pou, anpi ou pa wè pou ki rezon, pou ki rezon yo te bloke lekòl. Yo bloke lekòl, yo fè nou pa ka, wi, yo bloke lekòl, yo fè nou pa ka pase, yo fè nou pa ka pase, se pou nou ka al kenbe zam. M ap oblije pase pa fòmil sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E si w te vle, e si w te vle ou te bliye m? Paske depi lè w pa t peye kou de ratrapaj pou mwen an, m te gentan santi e bliye w te anvi bliye m. Apa kounye a m pa pase. M pral fè sa ki pi bon an. Ebyen ok, dakò, mèsi.